Amad? Monchè, nan Brezil la papa, de jou an jou la, bagay yo kòmanse ap konplike nan men m wi. Tèt chaje. Lè w gade byen, m pèdi ti travay la akoz de kowonaviris la. E menm gouvènman an la anonse li t ap bay chak moun ki p ap travay yon 600 reyal, anyen poko tonbe. M poko jwenn anyen. Mwen menm m pa konn pou ou kòman bagay yo ye paske mwen m ap mal pase wi frè m. Monchè, bagay yo di toupatou wi menn. Imajine w, m nan kay la la menn, kay pral bout la menn. 600 reyal la m pa ka jwenn li menn. Imajine w, m p ap travay, madanm mwen p ap travay menn. Monchè. M ap tounen Ayiti menn. Ayiti! Ayiti, kite w isi tande w, pito mil fwa rete isi pase Ayiti. Bon, si w pa gen anyen menn. Ayiti a lanfè li ye, pase isi ou ka. Oh, oh, gad ki chen misye. Ah wè m ap gwo nèg tou. Ah wè, m ap bat fè, m ap bat fè. Ak gen la, pa ji k ap bwèt mesye. Ah, depi w ap bwè ji monchè, gen ji la, w ap bwè ji monchè. Ah, men pran ji pa m pou mwen. M pa ka fè men m p ap ka ba w non. Pran ji mwen Max. W ap bwè ji monchè. Men ji a monchè. Ah, respè baz sa. Se depi nou lè gen pwoblèm. Sa gen la menm mesye? Ah, chak jou lakay li ye, nèg ap, nèg ap. Kisa m te fè? Ah, n ap boule gaz a plas. Men mesye, ann pale, kolòn mwen m ye, gen de bagay avè nou pou m pale. M kwaze yon ti fanm bò isit la mesye, m p ap ba n manti, m damou. M bon damou. M damou. M anvi marye. Men mesye, fò m di nou non fanm nan, men m panse w konnen l wi Max. Ban m non an, m pa konnen non an. M panse w konnen l tou monchè. Enben oke, ban m di w, ban m di w non fanm nan menm. M p ap di l twò pou moun non, pou moun tande non papa. M ap tann misye. Non, non. Ou mèt fin pale, ou mèt fin pale. M poko ap sezi. Talè. Mesye. Ti tèt fanm sa misye di an. Sa l gen mesye? Di m si n konn bay de manzè mesye. Di m non mesye. Non, n ap tann ou fin pale. Ah, enben apa m di nou mesye m vle marye. Bay patnè nou yon konsèy mesye. Ou mèt fin pale. Ah, mesye nou fè, ah, pa di m mesye, ban m konsèy la. Ou mèt fin di sa w t ap di an. Ou mèt fin pale, baz, eksplike. Ok mesye, m damou fanm nan men m gentan ka son premye fwa baz. Men baz, m damou, m pa konn si sa yon pwoblèm mesye. Si m ban m konsèy nou non baz. Yo men, m gentan kas manzè papa. Yo, talè menn. Pandansetan tou menn, ou te met kapòt menn. Oh, ah monchè, bon jèn jan m ye, gen de okazyon jwenn baz. Ou pa ka kite l ale menn, m te fè l san kapòt, m pa t gen kapòt sou mwen. Bon m renmen fanm mwen menn. M byen avè w lontan menn. On men nan tèt toujou. Yo, m byen avè w. Kòman on men nan tèt la menn? On men nan tèt menn. Yo, m byen avè w lontan menn. Ou wè si w te gentan esplike m sa menn, m pa ta kite w pran nan cho sa menn. M pa ta kite w pran nan cho sa menn. Men ki cho l ye? M renmen on fanm bon di m, èske manzè marye? Yo, m pa ta kite w pran nan. Pito se marye manzè te marye menn. Yo menn, manzè gen sida wi menn. Kouman w lage l baz? Menn. Pa pa oblije lage l san filtè yo baz, se verite a ba ou. Men, mesye, èske si m fè l yon bon sèl fwa mesye m ap gen sida? Wi. Yo. Misye ap fè fim. Yo, sa pou m di w menn, yo al lopital menn, al fè yon tès pou wè menn, sa, kisa, ki rezilta w ap jwenn menn. Nou tou fè m pa ka, nou tou fè m pa ka bwè ji a tou mesye. Bon raje menn, pa m nan pa t kont mwen non, ban m bon bagay menn. Monchè. Ban m bon bagay menn. Bon sa m fè nan ka sa la menm. Monchè, an ou pa pran nan kowona, se nan bagay sa w al pran. Ey, ban m di nou mesye, si m ta bwè anay sa yo, Pitit Jovenel, pitit Jovenel pou ta ye vre, pou ta bay, pou ta lage l konsa, anastayzè. Sa misye di m la mesye? Anastayzè. An menm tan ti jèn, se pa, mo a e pa anastayzè l ye non. Se hand sanitizer mo a ye wi. Pitit Jovenel pou ta ye vre. Pitit Jovenel, ou bagay yo sanble tou. Menm fòm figi zo yo. M prale, gen de nouvèl ou jwenn mwen ah. E pa yon non papa. M prale mesye. Ale, prese, prese rive vit pou al mouri lakay ou. Ale, monchè nou. Son ti fanm konn lontan wi menn. Yo depi m vin Brezil wi m konn ti jèn sa yo, lè yo fèk vini konsa, wè sa m di la, soti Ayiti, yo wè ti fanm, wè sa m di la, yo pa mande w menm ki la anvan, yo pa mande w yon konsèy. Se menn, epi papa l levanjil menn, li lage kò l, li lage kò l deyò a menn, ap pran fanm menn. Ebyen Maxo menn, m ale menn. Ebyen, n ap pale, n ap pale freo. Ale menn. Bon, kounye a e sa k pa bon an wi. Ti jèn nan apèn vini la, li bon, li ta mande w yon konsèy, li ta di w e moun sa, ki moun li ye, ou ta ba l yon konsèy. Bon, li rantre, gad nan cho, gad nan cho l ap met tèt li, mesye o. Kounye a la, men nèg la, ou gon vye maladi la, vye maladi sa, l ap bay pwoblèm, pito se vye maladi sa w te pran, o. Monchè, depi sou fòm figi tifi sa, mwen m te gentan wè l malad. Pase pa gen pyès nèg ki pwoche, pa gen pyès nèg ki mande tifi a kisa l pote pou vann. Bon, li apèn vini la, l al fouye tèt li nan tifi sa. Bon, men bagay yo pase jan yo pase a, bon mwen m te gentan konn nouvèl sa. Bon, si l te pale avè m, mwen menm m ta di l bagay yo, li pral fè, l al fè afè l pèsonèl, sa vle di mwen pou m pa konn afè fanm li. Monchè o, tèt chaje. Antouka, mwen m jete m papa, m genlè pral lage kò a, tèt chaje.